Kòman nou ye? Nan videyo sa nou pote enfòmasyon pou ou sou kesyon kowonaviris nan peyi Brezil. Èske se vre? Èske Brezil pwal fèmen pou anpil tan? Èske sa pral retounen jan l te ye a? Èske se vre ou pap kapab antre nenpòt kote si tout fwa ou pa vaksinen? Depi ou pa gen kat vaksen, gen anpil kote ou pral gen obligasyon pou montre kat vaksen ou, aprè sa ou pap ka antre. Nou pote enfòmasyon ki trè trè enpòtan pou ou kote Brezil anpil lapli ap tonbe e jiskaprezan lapli a poko fin tonbe ou menm ki rete yon kote nan peyi Brezil ki pa twò asire lè lapli tonbe zanmi m toujou pran anpil prekosyon fè anpil pridans paske trè byento lapli a li menm li kapab toujou kontinye ap tonbe. Ou menm ki sou videyo a nou deja remèsye w ki pral pataje l, ki deja abòne, pou nou kapab avanse avè w nan enfòmasyon nou pral pote pou ou la, nap pwofite di Bondye mèsi pou opòtinite li ban mwen, li ba ou paske nou ansanm nan videyo sa. Jodi a anpil pale anpil, anpil vil nan peyi Brezil kòmanse menase e gen kote ki bay obligasyon fòk sa kòmanse aplike. Kisa l ye? Nan peyi Brezil nou konnen ka kowonaviris ki te ogmante anpil moun mouri. Nan moman n ap pale la gen yon vil nan Parana ki se prefekti Machins lan li menm li fè konnen apati de jodi a Fòk lwa sa li menm li kòmanse respekte. Tout moun ki pou antre nan yon lanchonèt, restoran, sipèmakèt, kote ki souvan reyini anpil moun, si ou pa montre kat vaksen ou, ou pa dwe antre. E si tout fwa moun yo pa respekte lwa sa a, yo pral kòmanse aplike mult, ki vle di taks, ou pral gen pou peye taks si tout fwa ou pa respekte kondisyon sa yo. Eske ou pran vaksen pa w la deja? Ou menm ki poko pran vaksen deja, sitou ou menm k ap viv nan peyi Brezil, trè byento sa gen dwa pi konplike. Analize w, voy zye w anwo, voy zye w anba, pou w konnen eske ou dwe pran vaksen an oubyen non. Paske anpil moun gentan pran vaksen kowonaviris la. Malgre Brezil se te youn nan peyi ki pa t tèlman bay moun obligasyon pou te pran vaksen an, akoz nou konnen prezidan peyi a li menm li pa bay maladi sa a tanto oubyen kantite enpòtans yo ba li a, li toujou di se si yon moun vle pou vaksinen. Li di si w vaksinen ou pwoteje, Ebyen mwen menm ki pa vaksinen oubyen yon lòt ki pa vaksinen se li k pa pwoteje ou pa bezwen pè, moun ki vle pran l moun ki pa vle yo gen dwa pa pran l. Men gen plizyè enstitisyon ki te toujou ap bay moun yo obligasyon, ki te toujou ap jwe nan tèt moun yo fòk yo pran vaksen an. Ebyen fwa sa akoz avans kowonaviris la ki ogmante, ka yo ogmante de jou an jou, ebyen yo kòmanse menase pou yon moun antre kèk kote nan peyi Brezil, w ap gen bezwen yon kat vaksen. Omwen ou ta sipoze pran 2 dòz. Zanmi m, ou menm ki poko pran vaksen pa w la, Mwen kapab ankouraje w si tout fwa li posib, degaje w, paske pita kapab pi tris. Nan peyi Brezil, lapli tonbe, anpil lapli, nou konnen majorite vil nan peyi Brezil se twopikal. E gen de kote se 6 mwa lapli, 6 mwa solèy. Lè solèy tonbe, pa gen dlo. Men depi se lè lapli deside tonbe, pa gen moun ki kapab kanpe. Nan vil Minas Gerais, anpil dega. Anpil famiy ap dòmi nan lari. Anpil kay kraze. Jiskaprezan, gen moun ki poko kapab antre lakay yo, menm pou yo ta kapab wè kòman andan kay sa a li menm li ye. E ou pral wè avè m kòman yon montay li menm li anfale, jan ke nou di l nan lang pa nou an, kòman li vin pran tout wout la. Se vrèman konplike. Ou menm k ap viv nan peyi Brezil, byen petèt ki yon kote ki kapab gen yon danje ladan l si toutfwa lapli a kontinye ap tonbe, ebyen zanmi m pran anpil prekosyon, fè anpil pridans, atansyon pa kapon. Se mèt kò ki veye kò. Nan kesyon lockdown, nan kesyon karantèn, anpil prefekti, ki vle di majistra, anpil gwo otorite ta vle mete kèk vil nan karantèn. Men, Gouvènman an plas la li menm ki genyen nan tèt li prezidan peyi a ki se Jair Messias Bolsonaro, ebyen misye pa dakò pou peyi a ta retounen nan karantèn. Paske youn nan bagay tou ki fè prezidan peyi a ap kouri pou karantèn nan, si tout fwa peyi Brezil retounen an karantèn, li pwal gen obligasyon pou l peye Tout moun ki pa gen yon salè oubyen ki pèdi travay yo, yon ti kichòy pou yo kapab manje pandan karantèn nan. E li fè konnen peyi a ki deja anfas jòn sitwon, ki vle di amarelo, ebyen li pap kapab peye oken garanti ansanm avèk moun ki ta vle antre nan karantèn. Se pou rezon sa a, prezidan an li menm li pa dakò pou peyi a ta retounen nan karantèn nan. Li fè konnen vrèman kowonaviris la li menm li kapab touye anpil moun. Men se pa sèlman kowonaviris la ki ka touye moun, grangou tou kapab touye anpil moun. Lè moun yo bouche andan kay, yo pa gen anyen pou yo manje, gouvènman an pa gen fon pou l ede yo, ebyen yo ka mouri pi plis toujou epi pandansetan tout bagay pral pi chè, moun p ap kapab pwodui, sa ki genyen yo, y ap vin pi chè e pandansetan anpil moun pral bouche andan kay yo pa gen kòb pou yo achte. Ou menm k ap viv Brezil, si pandemi sa a kontinye, nou pa ta swete sa, Men èske ou panse sa prezidan an di a li pi bon oubyen pou peyi a ta retounen an karantèn? Kite opinyon pa w anba videyo a. E pa bliye di kòman sa ye nan vil kote w ye a, kòman ka yo yo menm yo kontinye ap ogmante. E nou konnen gen yon fyèv grip deyò a ki vrèman boulvèse chak moun li mete men sou li. Zanmi m, si tout fwa ou pa santi w twò mal, grip fyèv sa ta kapab atake w, mwen ta konseye w pran medikaman lakay ou. Pa kouri pote tèt ou lopital, paske nan minit n ap pale la a, gen anpil anpil moun lopital yo. E pami mouch ou pa konnen mal e femèl, gen anpil moun ki gen dwa ale ki kontamine, ou menm se pa kontamine ou kontamine, enben akoz w ale lopital la, ou kapab pase pami yonn ki gen kowona. Kòm ou konnen nou se yon pèp ki devèn, si ou kapab fè pridans, li t ap vrèman enpòtan pou w kapab jere moman sa yo. Se moman ki vrèman kritik, pèp Brezil la se yon pèp ki gran. Nou rete kwè Bondye li menm li gen dènye mo a, li kapab toujou pwoteje nou menm jan l te toujou fè sa a. Zanmi m, mwen espere enfòmasyon sa yo pote kichòy pou ou. Ou menm ki sou videyo a, pa neglije kite yon like, e si w poko abòne, tanpri mete men w sou bouton abòne a pou nou kapab ankouraje pou nou kapab kenbe ansanm pou nou grandi e fè travay la. Zanmi m, se te zanmi w Lòm Enfo a. Ansanm ansanm, nou prale pi lwen, ansanm ansanm, nou pi fò. Rete konekte trè byento pou yon lòt videyo.